Bonjou tout fanatik mwen yo, m ta swete jodi a se yon jou 31 desanm pou nou tout. Avèk yon plezi pou m tounen, pou m salye nou tout, pou m di nou konsa, yon nouvèl ane pral antre, 2021 pral rive. Se yon pi gwo jou ki gen pou tout moun k ap viv sou planèt sa. Chak ane ki rive, se yon kè kontan pou tout moun k ap viv. E chak ane ki rive, fòde nou di Bondye mèsi ke nou dòmi, nou leve, nou wè jou sa. E chak ane ki rive, se pou nou di Bondye mèsi pou manman nou te fè nou, nou wè jou sa. E pitit nou, e pitit nou tou, pou di Bondye mèsi, si manman nou pa t la, nou pa t ap wè jou sa. Chak ane ki rive, se pi gwo jou ki rive nan lavi w, ke w pa t menm espere si w te kapab wè nan vi w. Toujou di Bondye mèsi nan tout sa w ap fè sou latè. Paske lè w wè yon ane fini, yon lòt ane pral rive, se yon kè kontan li ta sipoze ye pou ou. Paske Bondye fè kè w kontan pou w wè jou sa k pral rive a. Pou aswè a, pou aswè a la, anvan minwi sa rive a, ou pa konn konbe moun ki pral mouri. Men nan demen maten, si w leve pou w wè jou a, ou sipoze met jenou w atè. Depi a minwi, ou sipoze met jenou w atè pou w di Bondye mèsi pou jou sa a ke li fè w wè a, pou jou sa a li fè w rankontre a, pou jou sa a li mennen pou ou nan lavi w. Se pi gwo jou chak ane. Se menm jan lè w wè fèt ou rive chak ane pou w di Bondye mèsi, men se menm jan tou chak ane lè w wè ane a pral rive yon jou, lè w rive nan 31 desanm, ane a pral chanje, se pou w di Bondye mèsi. Lè w rive nan 31 desanm 2020 konsa, ou pral rive nan 2021, se pou w di Bondye mèsi, pou w di Bondye chanje lavi w, mennen yon lòt vi nan mwen menm. Ede m avèk pitit mwen, ede m avèk manman m ki te fè m sou latè, ede m avèk tout moun nèt an jeneral, zanmi m, tout moun. Paske se pi gwo jwi te kapab genyen. Antouka fanatik mwen yo, m te kapab di w, mwen di nou mèsi pou jan nou sipòte m avèk ti chanèl sa k ap fè efò a. Toujou abòne avèk chanèl la, toujou sipòte m. Antouka m ta swete pou nou pase yon bòn fèt nouvèl ane avèk yon kè kontan, pou ane a pote anpil chanjman nan lavi nou. Sa k te konn dòmi nan lari pou Bondye chanje vi yo, sa k te konn ale nan klèb pou Bondye chanje vi yo, sa k te konn ap vi seri de vi de bò kote pa yo, pou Bondye chanje vi yo de bò kote pa yo. Paske nou chak kan yon nouvèl ane rive, se yon lòt chanjman ki antre nan vi yon moun, se yon lòt chanjman ki antre nan kè w, se yon lòt bagay ki antre, si ke w ta renmen fè yon bagay, se yon lòt chanjman rive pou pa fè ankò. Antouka fanatik mwen yo, se mwen menm sa k ap pale de lanmou an, m poko pale avèk sou lanmou onzyèm pati a, mwen gen pou m pale avèk li plis. M te just vle pou m te salye nou jodi a, m ta swete nou yon, kòmsi m te kapab swete nou yon bòn ane avèk yon kè kontan, avèk yon new ane k pral rive 2021. Gen anpil moun ki pa t panse si yo t ap wè ane 2021 an. Gen anpil moun, depi lè nou te leve timoun, nou te tande yo te di w konsa, o 2019, 2020 se lafen dimonn. 2000 se lafen dimonn. Enben, lè 2000 lan te rive, nou pa t wè anyen ki te pase. Men sonje byen Bondye te di, li pa t di ke 2000 se lafen, li te di l ap retounen an 2000. Men li pa t di 2000 lan egzakteman. Li te di 2000. Sonje sa li te di a byen. Li te di an 2000. Men lè li te di 2000 lan, li te konsantre sou li, li te pase plizyè ane, plizyè ane. M pa konn si nou panse sa. Enben, se konsa li ye. Paske nou pa konnen kilè Bondye ap vini. Antouka, mezanmi fanatik mwen yo, sa se yon plezi pou mwen pou m salye nou avèk yon kè kontan. Yo di 31 desanm, se yon pi gwo jou kote nou tout pral dòmi aswè a, minwi. Make sure nou met ajenou nou atè pou nou priye, pou nou di Bondye mèsi pou jou sa nou te wè a. Menm si ke sa te nan sa, sa te nan Satan, sa te genyen ki nenpòt bagay lakay yo, sa te gen kinenpòt sa nou te adore. Premye moun pou nou di mèsi se Bondye. Paske Bondye li menm, si li pa bay Satan pouvwa, pisans, Satan li menm li pa ka gen pisans vrèman vre. Menm bòkò a, w ale lakay li, lè l al fè chandèl la pou ou, li toujou di w, Bondye devan, Satan dèyè. Si ke Satan te gen pouvwa, li pa t ap janm nonmen non Bondye, Bondye devan. Antouka, mezanmi fanatik mwen yo, aswè a, se yon gwo jou pou m te kapab salye nou avèk yon kè kontan. Sa se mwen menm sa k ap pale de lanmou an. M poko retounen avèk 11èm pati lanmou an, men m gen m retounen avèk plis toujou. N ap vin avèk plis enfòmasyon de lanmou an. M ta swete nou pou nou toujou abòne avèk chanèl la, toujou sipòte m nan chanèl la, toujou pataje chanèl la avèk kèlkeswa zanmi nou, epi di zanmi nou abòne avèk chanèl la. Antouka zanmi m yo, fanatik mwen yo, se yon plezi pou m te kapab salye nou aswè a, pou m te di nou yon bòn ane, yon new ane ki pral rive. M ta swete pou nou tout, Bondye vin avèk yon chanjman nan lavi nou, vin avèk yon lòt ide nan lavi nou. Sa te gen yon move kè nòmal pou te tchwe yon moun, pou Bondye retire kè a, retire sa li te gen pou li te tchwe moun nan pou li pa fè ankò. Sa te genyen pou li te fè pitit li mal pou li pa fè ankò. Sa te gen pou li te fè mari mal pou li pa fè ankò. Sa te gen pou li te fè sè mal pou li pa fè ankò. Paske chak kou yon ane ap rive nan bò kote pa nou, se tankou se yon lòt chanjman li ye pou nou. Se menm jan yon moun ki gen yon ti bebe, chak jou yon ti bebe leve, se yon lòt chanjman ki leve nan kè ti bebe a. Se yon lòt chanjman ki chanje nan ti bebe a. Paske chak jou yon ti bebe, nan demen maten li dòmi, li leve, se yon lòt ide ke ou wè de bò kote pa l. Nou pa ka di m manti. Maten an nou gen yon ti bebe a te kouche, li pa t souke men l. Landemen maten lè nou leve, nou wè li souke men l. Sa k ta di sa? Sa vle di se yon lòt chanjman ki leve Bondye mete nan tanperaman, nan kè li, eskize m, nan kè li. Ou konprann sa m di w la? Chak jou nou tout k ap viv sou latè, chak jou nou leve, nou gen yon lòt chanjman ki antre nan kè nou. Pafwa gen moun ki gen chanjman kriminèl, gen moun ki gen chanjman kè bon, gen moun ki gen yon chanjman chanje lavi li pou l al jwenn Bondye, gen moun ki gen yon chanjman chanje lavi li pou l al jwenn Satan. Nou pa ta janm panse sa. Antouka fanatik mwen yo aswè a, se yon plezi pou mwen menm pou m te kapab salye nou. Se yon kè kontan pou mwen pou m te kapab salye nou. M santi m kontan anpil pou m di nou kòman nou koumanse ap sipòte a ti chanèl la, menm si m poko rive twò lwen. Men m konnen kanmenm Bondye ap ban m fòs ak kouray akoz de nou menm. N ap pataje chanèl la pou mwen, n ap kanpe ansanm avèk mwen. Men sa se mwen menm, non pa vrèman non mwen, si m kapab di nou wè nan chanèl la. Epi non, lòt non mwen itilize, m kapab di m itilize Diaspora Terry, paske m jwe lòt CD, lòt bagay, feyton tou. Konn sa m di la. Bon, vrèman non mwen, se, m kapab di vrèman non mwen, se Louis Mar. Mwen menm se moun Pòdepè, natif natal, 100%, pa gen manti nan sa. Ou konprann sa m di la, mwen se moun Pòdepè, mwen se Louis Mar, mwen m pot sinati manman m. M pot sinati manman mwen, ou konprann? Bon, sinati papa mwen, m kapab di w li, li siyen Louis. Mwen menm m pote sinati mwen, mwen di Rollin. Men vrèman, sinati papa mwen, se Louis. Si m t ap pote sinati papa mwen, m t ap siyen Louis Mar Louis. Ok? Bon, m pa konnen ki moun ki pral fè kòmantè nan sa, moun ki siyen Louis, moun ki siyen Louis, pou pa si tèlman gen yon tèt chaje de sa. Ok? M pa konnen. Pafwa, nou gen dwa ka fanmi, ou pa janm konnen. Si w siyen Louis, nou gen dwa fanmi. Paske papa m siyen Louis. Si m t ap pot sinati papa m, se Louis m t ap siyen. Kòm se manman m ki t ap fè tout seri de bagay pou nou menm, paske papa m li menm se yon nèg m te kapab di ke mwen pa t rekonèt, se lè li te koumanse ap moute ann Ayiti, mwen te vin rekonèt li. Ni manman m tou, se lè manman m te koumanse ap monte ann Ayiti, m te vin rekonèt li. Se pa yon moun ke m te rekonèt vrèman vre, lè m te timoun. Men vrèman, vrèman, sinati m, si m t ap pote sinati m, m t ap siyen Louis. Men aktyèlman la, m pote sinati manman m. Paske se manman m ki t ap fè tout bagay pou te kapab ede nou, pou nou te kapab rive bò isi. Paske m te kapab di w, papa m pa t sipoze, papa m pa t parèt tèt li nòmal, kòmsi m te kapab di nou. Men li te toujou kòmsi, li te toujou la ansanm ak manman m, sesi sela. Men lè manman m t ap antre nou, bagay sa yo, li te mande papa m se de sipò. li pa t janm fè li. Manman m te di konsa, bon, li p ap ban m pot siyati papa m, l ap ban m pot siyati. Se sa fè jodi a m vin siyen Di Roland. Ou konprann sa m di w la? Men vrèman siyati m, si m t ap pot siyati, se Louis m t ap siyen. Paske papa m siyen Louis. Papa m rele Augustin Louis. Tout lòt pitit papa m siyen Louis. Se mwen menm sèlman, avèk lòt ti sè m nan. Apre sa, tout lòt pitit papa m, li rele Louis. M gen sè m ki rele Lovely, ki rele Louis, Lovely Louis. M gen frè m ki rele Loulou Louis. M gen frè m ki rele Gisèle Louis. M gen Fritz ki rele Fritz Louis. M gen Loubette mwen ki rele Loubert Louis. Men se mwen menm sèl avèk ti sè m nan. Akoz manman nou k t ap antre nou, li te oblije chache yon jan paske li te mande papa m sipò, li pa t fè li. Fò m di nou sa fanatik mwen yo. So sa pa vin rive fè, manman m te di l ap ban nou pote siyati Dirolin. Men vrèman siyati m, si m t ap pote siyati papa m, se Louis m t ap siyen. Antouka mezanmi fanatik mwen yo, m di nou mèsi anpil pou tout moun k ap kanpe ansanm avèk mwen aswè a. M ta swete nou pase yon bòn ane avèk yon kè kontan, avèk nouvèl ane sa k ap vini an, pou chanje lavi nou avèk yon kè kontan. Pou nou tout gen yon lòt chanjman nan lavi nou. Antouka, mèsi bokou avèk yon kè kontan. Antouka, mwen kite nou la. Orevwa. Mèsi bokou. Babay. Avèk yon lòt pwochèn fwa. N ap retounen avèk yon onzyèm pati lanmou an pa twò long nan semèn sa l ap vini. E onzyèm pati lanmou an ap gen anpil bagay ladan pou nou menm pou nou kapab tande jèn k ap fè renmen, kèlkeswa granmoun k ap fè mennaj, e pou nou ka tande pati sa. Antouka, mèsi bokou. Avèk yon lòt pwochèn fwa, n ap tounen yon lòt jou ankò. Babay.